tiktokè, pou grenn lyon, li pa ka panse l ka vin ranse ansanm avè m. Paske si w vle m ka di w kijan w te fè vin nan tiktok lan, kijan w te kòmanse pou t antre moun nan kòlèt ou sou moun. M konn kijan w te kòmanse, w bliye. Ou bliye lè m te konn ap jwe a kat avèk timoun yo, m p ap site non kiyès yo. Lè w te konn ap fè tout sa w konnen w konnen pou entèl te ka pran pinisyon, lè sa w t ap chache atansyon, lè l te ba w atansyon. Lè l fin ba w atansyon, sa w fè? Depi se kote l ye, se 10, 20, 30 lyon ap pase sou li. Ou genlè bliye, madam Laka. Madam Laka, m pa bliye w non. Ou genlè bliye. Se mache jwe nenpòt 3 kote, 5 kote pou te ka chache atansyon entèl. Ou bliye? Paske entèl e big mwen li e baz mwen nou soti lwen ansanm, m p ap site non l, men w genlè bliye. Ah! Madam Laka, poze w. Lè nou wè moun nan TikTok, moun janti, moun pa fè zen ansanm avè nou, moun pa pale ansanm avè nou lè n ap di moun kaka, nou genlè panse tout moun ap pran tout tenten nan men nou. Mwen menm, m leve de men m anlè. Si gon bòs TikTok ki ka di mwen menm Christoo, mwen gen kontak li, mwen konn nan voye griyen m ba li, oubyen m konn nan konvèzasyon fanm a gason ansanm avè l, mete l nan TikTok lan, dezapwouve, mwen ba w otorizasyon. Voye l ba yon lòt moun. Si gon bòs TikTok ki ka di mwen menm Christoo, mwen konn fè jan de mouvman sa yo ansanm avè nou, menm pataje live ba nou. M sonje depi dènye fwa m pataje live. M pataje live depi dènye fwa Veronique te moute nan yon live mwen, yon dam ki te konn sipòte m, li te di piga nou voye live bay dam nan depi le jou m pa janm pataje live bay moun. Gon bòs ki rele Pasyans, li konn jwe pou mwen chak jou, m sot fè 8 jou nan Feminine Squad. Jodi, jodi lendi an fè m 10 jou nan Feminine Squad, m poko janm pataje live ba li. On moun te konn pataje live Biggy se li ki te ban m otorizasyon. Pa janm pataje live bay moun mwen pran leson pa janm fè sa kounya madam la ka sita ap vin di konsa christoo ap griyen li fè pitit banm di w yon bagay byen la ka sita kòm m wè nap chèche m map pale ansanm avè nou wè mwen menm mwen son fanm alèz wè pitit mwen gen la papa l prè a tou pou li. Si m ta mouri jodi an, pitit mwen ap alèz jiskaske li ti granmoun paske papa l travay pou li. Si m ka nan pase farin ansanm avèk moun TikTok, se paske m te nan rezo a. Mwen gon kantite de moun k ap swiv mwen, moun ki renmen m ban mwen, mwen pran. Men m pa chache nan men moun ki pa ban mwen. Se youn nan rezon, mwen gen 1.5 milyon moun k ap swiv mwen, m pa janm fè ti sousou dèyè bòs. Tout moun gen bòs. Ou poko janm tande yon jou yo di Christoo gen bòs ofisyèl. Ou konn pou ki rezon? Paske lè moun nan jwe pou mwen, m pa renmen nan ekri moun nan tout jounen pou m ap pou m ap ekri moun nan tout jounen voye live ba li pou m fè moun nan nan obligasyon. Madam Lacasita pran men w. Wè lè w ap pale, kontwole vizaj yo byen. Chache non yo byen. Paske m sonje yon fwa, ou te voye 3 ti chat sou mwen madam Lacasita. Si w vle m rafrechi memwa w, m ap di w kijan w te fè voye ti chat la pou mwen madam Lacasita. Mwen te konn jwe yon ti game 4. Gen yon nèg nan game nan w te bezwen chache atansyon l. Ou te chita la jwe tout kote. Sa te konn. Sa te, pa rele m nan telefòn mwen. Paske lè moun ap derespekte m, pa gen moun ki konn pran pou mwen. Pa janm fè m kaka konsa. Padon bòs mwen. Ban m di w yon bagay trè byen madam Lacasita. Sa te konn fè m mal pou zanmi m. Sa k fè m te benefisye yon ti chaton nan men w lè sa w te fenk vin nan TikTok level 15 ou 13 ou 14. Ou konn sa k fè m te benefisye yon ti chat nan men w? Se paske w te konn jwe 3 kote pou te fè ti malere a pran tout pinisyon yo. Men wè le jou ke ou te fin jwenn atansyon malere a, le jou ke ou te fin jwenn atansyon l, pa gon kote l pase se 4, 5, 6, 10 lyon ou te konn voye sou li. Ou fin jwenn atansyon w t ap chèche a. Ou wè, ou genlè wè ou pa nan sans moun nan. Kounya la e mwen menm Christoo. Bouch mwen pou mwen bouda m pou lapolis avèm ou bezwen pale la Cassita. Ou genlè wè moun yo wè ou sanble avèk yon ze ki mal bouyi. Ou genlè wè moun yo sanble wè po w twò pete, ou pa prezantab, ou pa vandab nan tiktok. Yo depoze w kado fini. Ou pa wè sa pou fè se views wap chache. Hey fout madam la Cassita map baw views nan sou 1.5 milyon an. M te ka al baw l sou 1000 moun nan, sou 100 mil lan, men map baw li sou 1.5 mil lan madam la Cassita. Pa janm fè m kaka konsa. M leve 2 men m anlè. Si gon bòs TikTok ki di yon jou Christoo te ekri w. Christoo konn pale de koze fanm a gason ansanm avè w. Christoo, ou gen griyen Christoo, mete l nan lari. M pa janm fè bagay kokorat sa. Tout moun ki konn jwe ansanm avè m toujou ap di m sa nan gwoup. Yo toujou di, wè ou menm Christoo, ou se yon moun ki beni. Paske ou jwe jodi an jwenn 10 moun. Demen se vre ou jwenn 10 moun. Tout se fanatik ki renmen w, moun ki renmen w ki jwe pou ou. Ou poko janm gon bòs prive, bòs ofisyèl ki jwe pou ou. Kounya w tounen yon pwazon nan tiktok la w bezwen fè tout tiktokè fache. Ou tounen yon pwazon sa w tap chèche w te bezwen yon nèg nan tiktok la pou k te ranmase w paske w te rate jenès. Ou son epi tou ou konn sa m renmen sa son pakèt granmoun echwe ki fin rate jenès yo se yo k bezwen fè zen a moun. Koko w nan men tout tiktokè. Mendel di l ou fache. M konnen w pa m konnen m pa ka fè zen ansanm avè w ansyen doup pendoup dayiva doup pendoup. Paske si w ka fè tèt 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 a tèt a Mendel e pa mwen menm ou ta ka epanye. M konnen w pral di m kaka. Men m ap di w sa trè byen madam. M ka nan woule nan zen ansanm a tout tiktokè. M ka nan pase farin nan. Men m gen respè pou tèt mwen. Moun lakay mwen, fanmi m, zanmi m konn kiyès mwen ye, kijan de moun mwen ye. Mwen se yon moun ki gen wi e non. Pa gen kenn ti, pa gen kenn bòs. Se pou sa m pa gen bòs. Madam, si w konn istwa m w ap konnen trè byen rezon ki fè m pa gen bòs. Paske m pa chwazi konvèzasyon. Mwen pa chwazi nan fè konvèzasyon a bòs. Pou respè ke m gen pou tèt èks mari m. M te marye nan kay, li te fè yon bag nan dwèt mwen. Li t achte kay mete m. Li te ban m tout sa m te bezwen. Se mwen ki te deside ret nan tapote a. Li pa t fòse m ret nan tapote a. Se poutèt sa, m pa chwazi, m pa t janm te chwazi gen kontak avèk bòs. Yo pa t janm te konn ban m kado, paske m pa t ka griyen l. Depi lè m potko gen mari, m pa t janm te konn griyen l bay kenn bòs nan TikTok pou respè pou tèt mwen. Jounen jodi a ou vin antanke, ou pa vin tankou biznismann non, ou vini pou te vin chèche nèg, ou wè w echwe, sa w t ap chèche a pa jwenn kounye a w bezwen atake mwen menm Christoo. Sa w ap chèche a, m ap resi ba yon moun views nan TikTok. Ou p ap janm fè sa ankò. Kounye a w ap vin di oh, nou menm nou vin nan TikTok tou, nou ansent, nou fè pitit, n ap griyen l nan videyo pou bòs mwen menm. Son moun alèz mwen ye wi la casita. Del Pedro, m te pale avèw, m monte nan live oli, m pale a oli, m pa pale a fi, fi soti pou l achte zen, li bezwen nan zen a tout moun. Bòs, mezi se moun ki gen level de 0 a 50 konbyen, m koube m byen ba pou m mande nou padon. M pap janm fè w lòt moun sa. M pap janm fè sa paske nou itil mwen. Men la Casita chérie, m ap di w sa trè byen. Kòm wè w antre nan live lan w pat la ban m repran pou ou pou w tande klèman. Lè w te vin nan TikTok ou pat vin fè biznis. Si w te vin nan TikTok pou biznis ou t ap fè menm jan avèk e mousketè yo. JB Carl. Ou t ap fè menm jan a Byen Blan. Ou t ap fè menm jan avèk Lorena. Moun sa yo vin fè biznis. Yo jwe pou tout moun. Yo p ap chache atansyon ni yo pa dèyè nèg. Men m ap fè w konnen, ou sot di m engra, m pa engra. Tande la Casita. Si gen pou engra, se ou menm ki, ou menm lòt moun ou konn ap bay kado, ou te espere kòk nan men yo ki pa vle ba w kòk. Se yo ki engra. M ap di w rezon ki fè m te benefisye 3 ti chat nan men w alepòk. Se lè w te fenk vin nan TikTok. Ou te konn jwe nenpòt 3 kote pou te fè vye malere a pran tout pinisyon yo pou te chache atansyon l, paske w te wè l te gen bèl pekto, l te byen kanpe. Lefèke m te konn nan ekran an tou pou m pa pèdi pou l te ka pran pinisyon an, ou te jwe yon 2 ti chat pou mwen. Men w pa t konn ban m kado. E m ap di w sa, wè si w te konn ban m kado, 3 ti chat sa w te ban mwen an, ou mèt al moute live kounye a, m ap voye 2 lyon sou ou. M ap ba w degi, frekan, pa janm ranse ansanm avè m. Ou janm wè Christoo gen bòs level 40? Ou janm wè Christoo gen bòs level sesi level sela k kanpe avèl chak jou? Se moun ti level mwen yo ki vini pran de level 1 a 10 sou mwen 0 a 10 wi. Ou janm wè nan pami tout tiktokè nan tout istwa tiktok Christoo janm gen bòs? Se tout moun ki edem wi. Em la madam la Casita map di sou bliye, mwen la depi lè ti flè nan tiktok wi, ti flè vini l pran sou mwen. Premye dezyèm kado a m kwè se te tren. Apre sa miwa. Apre sa yon ti pye bwa k te fèt an nò. Depi lè sa m la e jis kounye a m la wi la Casita. M toujou jwenn menm kantite kado yo wi. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di se moun ki renmen m. Se travay mwen te fè sou YouTube la wi k mete m la. Pa janm pèmèt ou pale ansanm avè m tande madam granmoun echwe. Ou rate jenès ou. Ou te konn ap bay jèn gason lyon. M te konn wè lè w ap jwe wi madam. Bèl madam. M sanble avè w m te ka pitit fou. Si w vin nan tiktok ou yon bèl tifi wouj menm jan ansanm avè w menm ke gon gran diferans ou pase krèm mwen menm mwen natirèl. Ou te ka di, ban m adopte ti pitit sa pou moun sispann ranse ansanm avè l. Se sou jèn gason gwo ponyèt, gwo bounda pekto, ou t ap voye lajan w. Kounye a w pa ka voye ankò, w soti pou w atake tout moun nan TikTok. Ey madam ou fou. S mwen menm ou bezwen atake. An sa vle di lè nou wè moun pa janm pale, moun pa ebè bèm bèbè. M pa fè live sa paske m konnen w pral pa di m kaka non. Mwen fè live sa si w ka fè tèt a tèt a Mendel. Mendel t ap pale, ou fè tèt a tèt a Mendel. Ou panse se mwen ki pral epanye m, m konnen w pral di m kaka. Men m ap di w sa madam Lacasita. Mwen bay favè ak tout bòs. Yon moun ki fè l. Yon moun ki reyisi fè l. M ap ba w 5000 dola ameriken, m ap prete sou akawont èks mari m, paske jiskaprezan, m gen dwa pou m di l men sa m bezwen. M ap fè èks mari m ban m 5000 dola ameriken. Yon moun ki gen yon mesaj avèk yon bòs, mwen menm Christoo k t ap ekri a yon bòs, de griyen, de kale, oubyen de koze relasyon, oubyen yon bòs ki gen videyo m oubyen griyen m ansanm avè l, Pote l vini nan tiktok. M ap fout ou 5000 dola ameriken. Pa janm ranse a moun moun nou pa konnen. Pa janm moute sou moun. Bann foli frekan. Jan w wè m nan la m sou moun alèz. Si m mouri jounen jodi an pitit m ap viv pou jiskaske l ti granmoun. Paske papa l travay pou sa. Paske nou wè n ap lave dan nou sou mwen. N ap di Christoo sesi. N ap di. An sa vle di lè nou rete n ap lave dan nou n ap di se a bòs tiktok. S on bòs. Nou panse se yon bòs tiktok li ye se nan tiktok la l jwenn mwen. Nou fou? Lè nou rete nap di se nan tiktok la m te jwenn bòs la. Of course moun nan te konn ap koze ansanm avèm. Moun nan te konn ap pale ansanm avèm lè sa e pat bagay tiktok. Nou panse mwen menm Christoo m egare konsa m idiot? M ta pral fè relasyon avèk yon moun ki vin ap koze avèm nan rezo pandan m konnen tout gason ayisyen se yon pakèt pyèj nou ye. M poko janm gon relasyon nan vi m ke m fè nan pandan m nan rezo a se moun nan rezo ki ekri m pou m vin renmen avè w wi m fou si e pyeje w tap vin pyeje m non cheri relasyon m kòmanse konsa ou pa konnen m mwen pa konnen w map fè nou konnen sa trè byen papa pitit mwen pat konn si m te konn fè feyton papa pitit mwen pat konn si m te nan tapote se mwen ki di l mwen nan tapote l vin chwazi voye kado sou mwen. Se sak fè n te konn wè l voye kado sou mwen. Men se pa t on bòs tiktok ki sot kote l soti konsa k vin voye sou mwen. Pa janm fè m kaka konsa. Lè nou pale konn a kiyès pou n pale a ti zèlvèt, ti santi pise. M soti twò lwen pou m pa ta pou m pa ta gen bon lespri m bon nanm mwen sou mwen. E dèyè mòn mwen soti, a pye m soti pou m rive la. M pa pran kous machin ni kous moto. M pa egare. M konn sa m vle nan lavi, m konn kote m vle rive nan lavi. Depi nou wè yon moun nan rezo nou pa konn moun nan ni an penti n tonbe pale kaka de li. Kounya vye lakasita moun fini sou Facebook yo rejtel nan Facebook kounya l bezwen vin fè zen ak tout tiktokè nan tiktok enben madam lakasita map baw views mezanmi tout moun map bay lakasita views ou di w vann ou vann ou gen biznis ou gen pitit olye pou te vini si w gen yon reken w patajel ak tout moun Ou chita w voye l sou sèl moun, sou 2 moun wap chache gigit, lè w dezespere l pa vle ba w gigit, ou kounya la Cassita yon bèl pòtre pòtrè gason konsa ou wè w te ka gen yon nèg konsa nan men w? Adje! La Cassita posifire! Poukisa w pa achte krèm byen blan yo pou pase sou ou pou k ranje po w? Vye tenten plastik cheve wap vann yo poukisa ou pa achte cheve nan men Lorena kounya la casita ou panse ou menm la casita valè fanm ki gen nan tiktok se ou ki te ka benefisye yon bèl potorik gason konsa enben la casita ou fou se nan jwèt la nou te konn ap jwe avèw lè w te fenk vini la casita paske nou te wè e dèyè nonm ou te vini la casita ou poko konnenm la casita wè kote w wè m ye la la casita banm di w bagay trè byen ki fè m pat janm konn fè zen ansanm avè nou. Premyèman, zen sa m fè la, frè m yo p ap pale ansanm avè m. Dezyèmman, m pa t konn fè l ansanm avè nou, paske mwen menm, m s on moun ki te gen respè pou tèt mwen. Wè la, Lakasita, kote w wè la a, mwen menm a mari m, nou pa an bon tèm nan, Lakasita, he! Mwen gon vis ki devise nan may mwen la, Lakasita. Mwen vin sansib e m pa pè. Nenpòt sa w di m, m ap di w kaka, maten, midi, swa. Ou poko konnen m. Ou poko konnen m Lakasita. Sa vle di Lakasita mwen marye, mwen fè pitit, mwen gen kay, mwen gen machin, pa gen anyen m pa genyen la Lakasita. Sa vle di m pa gen anyen pou m pèdi ankò. M ap di w kaka. Lontan lè m potko fè youn nan sa yo nan lavi m te ka gon ti respè pou moun k ap pran m nan. Men wè kote w wè m fin gen tout bagay sa yo men kounya l soti pou l kite m la a. Nou pa ansanm ankò la, nou poko janm ka antann nou Lakasita m ap di w kaka. M pa pè anyen ankò. Sa vle di wè pa atake m. Pa atake m. Ou son granmoun echwe. Mwen menm mwen di w sa, ou pa t ap janm ka benefisye yon potorik gason tankou sa w t ap chèche a la. m di Oli pa t sipoze pran nan. Bon Oli pa t fout sipoze pran vre. Bon menm ke e pa t avè w m t ap pale. Sa yon lòt moun mwen t ap pale kòm m wè w fache. Oli pa t sipoze pran. Ou fout Mendel pa chache nèg. Ou vin moute nan live Oli. E pran e ti flè, ti reken m konn wè w bay Oli. Menm Oli te fache paske w fè derespektan. Paske Oli di w pa t sipoze fè w, ou moute w di mwen menm a Oli kaka. M tande w ap vin di gen youn la k vin fè, ki vin isit, ki fè pitit, k ap griyen l bay bòs. M gen 5000 dola ameriken deyò a la. Yon moun ki pote yon konvèzasyon. M pa menm pale de griyen. Yon konvèzasyon mwen menm avèk yon bòs k ap pale de koze relasyon, renmen. M ba w 5000 dola ameriken. Paske m ap di w sa lakasita, nou soti nan mas. Nou pa egare. Nan mas la anba n soti. M pa idyòt. Pou m konnen m gon pen konsa nan men m, pou m ap jwe ansanm avè l. Non, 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 lakasita. M pa egare. Wè nèg sa, tout sa l ban mwen yo te sifi. Menm ke pandan l ap ban m sa l ban mwen, yon lòt te pase akote li, ofri m yon djèt prive, sa pa enterese m. Se moun ki nan men m nan, sa l ap ban mwen an, se sa ki enterese m. Pa janm fè m kaka konsa, m pa egare menm jan ansanm avè nou. N ap mache trennen jip nou tout kote, nou panse tout fanm ki nan woule nan ze nan farin ansanm avè nou se menm bagay. Nan woule nan ze nan farin ansanm avè nou se menm bagay. Non, non, non. Sa n ap di m kite nou pale tenten.